Ou al panse m te gentan wè sa yo? Yo pap rive cheri, ok? Yo pap rive, ou pa bezwen mete l nan tèt ou paske yo pap rive. Dakò? Dakò cheri, men ou dwe m fè w konfyans. Ou mèt fè m konfyans. M fè w konfyans. Cheri a, ban m di w yon bagay non. M gen yon bagay la depi avan yè pou m di w li tou. Chak pou m di w li sa pa vini nan ide antan nan ti konvèsasyon sa. Sa tou monte nan tèt mwen. Ya. M te gen yon kòb m te mete anndan an. M wè l make 3000 dola ladan l. M ap vini, m ap vini w yon eksplikasyon, ok? Pa gen pwoblèm cheri a, n ap pale. Kèl mizè ke mwen la. Shit! Alo? Kèt mesye! Sa m ta jwenn pou m bay mari m kòm eksplikasyon la? Sa m ta jwenn pou l di la? Kèt! Sacha, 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 jwenn yon eksplikasyon, fò jwenn yon eksplikasyon pou ba li. Ok, m konn kisa m pral di l. M konn kisa m pral di l. Enben ok dakò pa gen pwoblèm m ap rele w. Dakò frè m. Dakò. Mèsi wi mesi. Pa gen pwoblèm non patwon. Dakò. Ya mon amour. Cheri, a kiyès te rele w la? Gran frè m nan te rele m la wi. Ah, sa k pase kòman l ye menm? Oh la t ap pale de moun yo. Lè w ap vire ap di m konsa lè m vini pou m ba w eksplikasyon. Ou konnen m pa ka ba w manti. Ou konnen depi w wè w pa wè m kòb anndan an. Se swa se mwen ki retire l oubyen se ou menm ki retire l. E nou de ak nan kay la, nou pa gen lòt moun. Ti Josline pa p antre nan chanm nan. Non, ti Josline, menm lè ti Josline antre tou, m pa kwè li pral manyen kòb non. M pa fè Ayisyèn konfyans non baz. Ah cheri, e mwen ki te retire l. E mwen menm ki te retire l, m te voye yon pòsyon ladan l bay fanmi yo Ayiti. Epi tou, m te pran m al fè cheve m, m al fè kèk ti shopping, kèk ti bagay m te bezwen tou. Cheri, chak vire tounen nan studio man. Ebyen cheri ou konnen fò m fè kò a bèl, lè m bèl ou kontan. M konnen baby. Lè w bèl, m kontan. Men, ou depanse twòp kòb nan moun sa yo. Imajine w, on pakèt fanmi, fanmi adoptif ou, e pa fanmi w yo ye vre. Ou pa ka chak vire tounen w ap voye kòb ba yo, w ap voye kòb, w ap voye kòb chouchou. Men cheri m konprann, men pa bliye se yo menm ki banm lavi aprè Bondye. Imajine w depi a 1 an, yo pran m se yo ki banm lavi m pa konn manman m, m pa konn si manman m vivan, m pa konn si l mouri. Tou sa, ou wè sa m di w lan se yo menm ki mete m, ki fè w jwenn mwen jounen jodi a la, m sipoze sansib pou yo, se sèl yo m konnen kòm fanmi. Antoulèka bebe a m konprann. Men, lè w ap fè bagay yo, m pa nan bare chak vire tounen w ap voye kòb bay moun yo. Se vre m ap travay, nou gen kòb men met nan tèt ou, jodi a m ap travay, demen si Dye vle pip, m vin pa gen travay ankò. Sa n ap fè? Monchè, ou konnen sitiyasyon Ayiti a vrèman di pou moun yo manje, pou yo bwè, pou yo si, pou yo dat. Ya, m konnen. Ou wè jan sitiyasyon Ayiti a di? Lè w wè, demen si Dye vle m pa jwenn travay, sitiyasyon pa nou ap vin pi mal ke sa Ayiti. Moun Ayiti an kapab ni ka l al leve, l al nan jaden, l ap vin a patat, l ap vin a yanm, l ap vin a bannann. Nou menm nou pa gen jaden pou n ale. Kèlkeswa sa n ap fè la, n ap depanse pou n fè l. Nou pa gen okenn kote n ka nik parèt pou n foure men nou. Pa bliye, dlo pou n peye, kouran, kay, Tout bagay fò n peye l. M konprann cheri. M konprann. Nou gen telefòn nan la n ap peye l chak vire tounen. M konprann. Entènèt fò n peye l chak vire tounen. Moun Ayiti a pa nan sa. Non yo pa ladan l vre. Ou gen rezon. M pwomèt ou ke m p ap voye kòb ba yo souvan konsa ankò. Dakò chouchou. M ta swete w konprann. Si l nan yon nesesite m oblije ede l nan fason ke m kapab la. Ou konprann? Kouzen w lan, ann panse toujou. Ban m yon ti tan tanpri. M panse wè apre m fin, wè apre m fin panse. Paske wè lè w fòse m fè yon bagay. M pa fè avèk kè m. M pa gon volonte pou m fè l. L ap vin la pou 1, m ap mete l deyò pou 2. Men si w kite m reflechi, l vini, w wè lè l antre la, l ap la, l ap tou kloure la. E m pwomèt ou ankò, imedyatman li vini, m ap mande travay pou li, l ap jwenn yon travay, m ap chèche travay pou m mete l. Enben oke cheri. Dakò? Dakò. Pa gen pwoblèm. M byen kontan. Ya. Dakò cheri. Ooh, kò m ap fè m mal toujou, genlè m pral kouche. Enben. Ay, demen si m pral travay bonè. Oblije wi la. Al degaje w. Al lage vye kò a. Al lage vye kò a. Dakò cheri. Dakò cheri. Mina demen si Dye vle n ap vin travay? Wi. Wi ok dakò. Demen si Dye vle. Kòm lè m ap soti a m pa panse l ap gentan vini pou m di l anyen silvouplè. Di l pou mwen. travay yo, rad mwen yo, pou l lave yo pwòp. Lè l ap repase yo, pou l repase yo pwòp. Paske wi, rad m ap soti demen si Dye vle, rad m ba li pou l te prepare mwen yè pou m te soti an, pou m te soti demen si Dye vle, m gad rad la, m wè l pa bagay. Men malgre sa, m ap oblije mete l sou mwen, m ap soti kanmenm avè l. Men cheri, talè la ti Jistin te ansanm avè w, poukisa w pa t tou di l sa? Cheri, m pa t pran ti Jistin pou vin travay isi a. Ou ki te chwazi pran l, oke? Ya, babay. Dèfwa lè nèg sa rete li egzajere ou pa ka konprann li menm, li pa vle wè dam nan, pa vle wè dam nan, pa vle wè dam nan, gad kòman yon nèg pès mesye. Choucha. Bonswa madam. Bonswa. Silvouplè, madam Sacha pa la? Talè m pral gade. Madam Sacha, gen yon dam k ap mande pou ou deyò a wi. Ah ebyen ok dakò. Fèl antre non, fèl chita nan lakou a map vini. Dakò. Yeah. Antre non, madam nan di l ap vini. Mèsi wi. Mèt chita wi. Mèsi bokou. Kala pitit, kòman w ye? Sa fè plizyè mwa nou pa wè w wi. Ou pa janm pase wè nou la. Valè chèche m chèche w. Mwen ansanm avèk mari m nou tèlman chèche w anfen. Paske dam nou gen ki t ap travay la a, nou te vin arive kanpe li. Se ou menm nou te deside pou n te bay travay sa. Men nou tèlman chèche w nou pa janm wè kote w ye pitit. Sa k pase menm? M pa pi mal non madam Sacha. Ou konnen, sa k fè w pa t janm wè m nan, m te fè plizyè mwa etène lopital. M te fè plizyè mwa, m manke mouri wi. Se semèn pase a la yo resi ban m egzeyat. Se sa k fè w wè kounye a m fè w pase la pou m wè kòman w ye. Kounye a menm, di m non, kòman w santi w? Èske w fè mye? Kisa doktè a di w menm? Gras a Dye, kounye a m pa pi mal non madam Sacha, m santi m fè gran mye. Men, ou konnen, mal swen yo toujou la, ou konn kòman sitiyasyon yo ye, dèfwa m santi m fèb, ou konnen, m pa gen anyen nan men mwen, m p ap travay. Bagay yo yon ti jan konplike. Antoulèka Kala, m byen kontan wè w paske sa fè lontan. Wouyy, Nono pral sezi pitit mwen, l ap kontan. Paske m pral di l jodi a w te pase wè nou la, li pa la non l al travay. Fon ti chita tande, m pral fè ti Josline vin ansanm avèk manje pou l ka pote pou ou pou w ka manje paske m konnen w grangou. Dakò, fon ti chita, m ap fè ti Josline vin ansanm avèk manje pou ou. Pa gen pwoblèm non madam Sacha, mèsi anpil wi, m ap ret tann nou. Ti Josline. Madam. Retire moso manje pote bay dam nan mwen deyò a tande. Dakò madam, pa gen pwoblèm non. Dakò cheri a, mèsi anpil. Men manje madam Sacha. Mèsi wi madam. Diri sòs pwa kongo. Dat m pa manje diri a sòs pwa kongo. Ti manje peyi wi. Manje a byen bon. Madam sa pi konn fè manje ke lòt sèvant ki te la deja. Manje a bon vre wi. Mèsi wi madanm. Manje a vrèman bon. Dakò. Mèsi anpil wi madam. Dakò. Wi. Mèsi anpil wi madam Sacha. M ale wi. Lè mesye a vini wa salye l pou mwen. Ok Kala pa gen pwoblèm non, pridan wi, pase pi souvan tande, m ap fè sa, m ap salye mesye a pou ou. Joseline, kòman ou ye? Anfòm? Anfòm wi patwon. Anfòm? Wi. W ap fè travay? Wi. Madanm. Ok. Mon amour. Cheri a kòman w ye la? Kòman w ye chouchou? M pa pi mal non, kòman jounen an te ye? Ekstrèmman fatigan. Pitit o, dosye travay e konsa wi. Apre sa di m non sa w regle. Ou konnen chouchou. Nou la, n ap gade fason pou tounen nan lari a. Ooh, machin nan manke an pàn tout bagay. Tèt chaje. Cheri m gen yon trè bòn nouvèl pou ou. Jodi a Kala vin la. Kisa? Wi. Dat m ap chache Kala. Ooh, kòman w wè l, kòman w wè l menm? Monchè, Kala vin la, Kala pa bon menm. Sa l di w te gen? Kala di m li fè nenpòt 3 mwa etène lopital. Kala te malad, sa fè m pa janm wè l la wi. Jezi! Kounye a kòman w wè l? Ou wè figi l byen fre osinon? Bon, li pa bon paske w konn kòman sitiyasyon l te ye pou li depi lontan. Li fè 3 mwa etène lopital, nou menm nou pa t konnen. Si nou te konnen, nou t ap pase wè l kanmenm, nou pa t konnen. Li pase la jodi a la, m ba l ti manje, m ba l ti kòb. M ba l e sa l ye. E sèl sa sèlman w ba li? W al ba l pou l al fè manje lakay li? Non, m pa t ba l manje kri. M fè l manje epitou m ba l yon ti kòb, m fè l ale. Bagay yo vrèman konplike, li di m, m mande l kòman sitiyasyon yo ye, ou konnen. Li di m konsa. Sèl zanmi nou genyen vrèman vrèman vre menn. Yon bon vye pòv malerèz wi. Bon moun, bon moun. Bon e la. Epi gade valè chache nou tap chache Kala cheri pou nou te bal travay sa. Travay isi an la, tout sa nou fè nou pa ka jwenn Kala. Nou pa ka jwenn Kala poutan e lopital li te etène wi. Men de tout manyè, sa nap fè chouchou? Nap fè yon jan kanmenm pou nou fè vin jwenn nou wi. M pa konnen sa w deside. Bon nou gentan gen ti Josline kap travay la deja. Non cheri, a paske mwen m pap ba w manti. Ti Josline nan, m genyen l la dayè men. Ti Josline lave, gade non. Ti Josline lave rad la. Li pa konn pase, lè l pase rad yo m pa renmen fason l pase, fason l lave rad yo m pa renmen yo. Nap fè yon jan kanmenm, nap pran ka la menm se pou lave, pase pou nou nap pran l konsa. Nap ba l yon ti monnen, nap peye l sòldo nòmal li, jis pou l ka rantre yon ti kòb. Paske chak jou l pa kapab vin la, Imajine w, li vin la w ba l manje, wi l bon, ou ba l yon ti monnen l al lakay li, l manje, dayè l gen pitit. Èske w ka imajine w? Li pa gen pitit non cheri. Hein? Kala pa gen pitit non. Padon tenten. E sa k fè Kala nan tout sitiyasyon sa yo wi? Ebyen sa n ap fè. E de tout manyè Li pa gen pitit. De tout manyè cheri, n ap fè yon jan kanmenm, n ap fè l vini. L ap la, l ap lave pase, anyen ankò. Epi tou pale ti Joseline wan mwen tanpri. Lè Kala vin la li dwe respekte Kala menm jan w respekte l. Ti Joseline pa move moun. Cheri. Byen okontrè, m panse ke l ap byen kontan paske Kala ap vin la, se ede Kala ap vin ede l. Imajine w, li te konn ap lave, pase, kwit manje, fè menaj nan kay al nan mache. Si Kala vin la, Kala li menm ap lave, Kala ap pase. Byen okontrè, m panse se renmen pou li ta renmen Kala, pa ka gen pwoblèm ansanm avèk Kala poutèt sa. Bon, m ta di sa tou, ou konn sistèm nou menm antanke Ayisyen chouchou. Sa vle di, m di w sa jis pou pale avè l, paske m pa ta renmen sa yo repete. Paske le pli souvan, depi yon moun ap travay yon kote, li wè lòt moun nan vini, l ap toujou panse Kala vin la, e djòb li Kala vin pran. Mwen menm Kala, s on moun, franchman, l te bon mwen, l pa t konn fè m anyen ki te mal. Si m pran l vin met la pou l rann mwen yon sèvis, m mèt di e pou yon sèvis l ap vin rann mwen. L ap vini kòmsi te lakay li l ap vini. Li la kòm li la nan kay la, l ka toujou ban nou, li rann nou yon sèvis, nou rann nou yon sèvis. Nou ba l kòb li pou l manje, ede fanmi l li gen Ayiti. Se sa m bezwen paske li pa t konn fè nou mal e imajine w pou wè apre tout tan sa yo l fin fè lopital, Fò l gen bagay nan men l pou l manje kanmenm. Imajine w. Ya, fò l gen dekwa viv paske sitou li di m yo ba l bokou medikaman. Fò l gen manje pou l manje pou l kapab pran medikaman yo. Ok. Ok. M panse bò isi a la, l ap manje, epi l ap pran ti kòb nan men l tou pou l jere bay li lemwa. Ok. Apre sa, di m non. Ou pa la moun Ayiti? Fò mwen di m non. M pa la moun Ayiti yo, kòman vant lan ye la? Oh, cheri, m ekstrèmman grangou wi la. E vre? Ti Jocelyne! Madam. Prepare manje pou patwon an. Madam, mwen prepare manje pou mesye a wi. Enben ok, dakò. Mèsi Ti Jocelyne, m ap fè l al manje. Dakò, madam. Mèsi anpil. Cheri, manje a pare. Ah, cheri. Al manje cheri, al manje. Paske w di m, ah, m tèlman gentan manje la, m soule. E pwoblèm sa m toujou gen avè w. M poko vini pou w manje jiskaske w soule. Sa vle di lè m vini m mèt achte la m manje pou kont mwen. Ale cheri, sa p ap repete ankò, men m vrèman soule la kounya la. Paske w konnen Kala te la tou, m te ba l manje, m pa t ka kite l ap manje pou kont li, m t ap enterese l. Ou wè sa m di w lan? Men ok chouchou, pa gen pwoblèm non. Gade fim ou. Dakò cheri. Bon apeti. Mèsi chouchou. Dakò. M pa konn jis kilè m ap wè Kala ankò la, paske Kala pa gen telefòn. Ou t ap gade m di Yoslin, ou t ap veye m? Yoslin? Papa? W ap veye m k ap manje la? Wi. Felisitasyon wi. Dakò papa. Ou di w fè kè patwon an kontan. Wi papa. Dakò. Kè m kontan Yoslin. Bon, bon ti manje jodi a. Ok patwon. Cheri m anndan wi, m pral eseye rad sou mwen tande. Dakò cheri, wi, wi. Ya. Mwen se wi, men, mwen manje la jodi a. Waw. Jocelyne? Pardon? Pran enpe dlo mwen non. Silvouplè. Mèsi Jocelyne, mèsi. Mèsi anpil. Tande Jocelyne? Dakò, patwon. Yo fè kè patwon kontan. Dakò, patwon. Dakò. An pase ba l mwen la, tande? Wi, patwon. Dakò. Dakò. Ye, gad kòman patwon kraze zo a, mesye. Ah, manje a genlè bon vre. Jan patwon an pès. Hey, jodi a la patwon an di mèsi. Oh! Hey! Manje a bon vre. Oh, patwon ap vini. Patwon ap vini pou mwen. Ok. M kòmanse konn anbòje patwon. Dakò. Mezanmi gon gwo pwoblèm k ap travèse la wi. Sa k pase mesye a? Bon, gason a gason, m ap eseye m ap rive sou li, m pa konnen si l ap fè m mal ou menm. Oh, sa gen la baz, poukisa w sote konsa? Monchè mèt, lè w wè m la, ou ta vini, ou ta salye m anvan menm. Ou manke fè m touye tèt mwen la mèt la. E vole m ta pral vole kouri menm. Non monchè, e pa sa. Pase m pase la, m ap pase la, m wè w tèt atè, m wè w se yon nèg ki sanble gon gwo pwoblèm k ap travèse w menm. Kòm e gason a gason nou ye, m ap pase la m wè nan jan w ye a. Ou panse pwoblèm mwen enpòtan pou ou, ou gon fason ou ka ede m nan pwoblèm mwen la? Ou gen dwa panse m pa ka ede w, e konsa tou m gen dwa. M gen dwa ka ba w konsèy, m gen dwa di w yon bagay e l gen dwa bon pou ou. Ka eseye konprann sa w di a menm, paske m se yon nèg m bò isi an la, m pa gen okenn zanmi anyen menn. Bon, etan tou di sa a, m konprann ou. Vin nou avanse pi isit toujou paske ou konnen li fè fredi. Nou ka fè kèk ti mouvman epi n ap pale. M pa santi m an mezi menn. Nou ka pale la. Bon, ok, pa gen pwoblèm kòm se ou menm ki di. Paske se jèn a jèn nou ye, paske tout pwoblèm, pwoblèm yon jèn se pou yon jèn. Frè m. Ou pa bezwen pè pale. Kòm lokasyon pa rekonèt mwen, mwen m pa rekonèt ou, men se jèn a jèn nou ye. M pa konn renmen fè sa non, m pa konn renmen esplike moun afè m non baz. Bon, ok, m konprann sa. Men, kòm ou poze m kesyon, antanke gason a gason pou m ap di w. Ou konprann? Jan m wè w la, m wè w tèt atè la, m wè w lwen anpil. Madanm mwen menn, m avè l isi a la, m mèt di w nou gen anpil, anpil, anpil tan isi a. Nou ansanm. Men, semèn pase a, madanm mwen vin sou mwen avèk yon bagay, menn, yon pawòl. E mwen menm, m konnen m gen yon zanmi m ki pran nan kou konsa, menn, bagay sa pote m anpil, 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 anpil. M mèt di w, si w ta wè jodi a, wè m ta, wè m chita la, m ap fè konsa la, m pa menm konn si demen si mesye pa lari m ap pran. Kòm ou pase la, yo di w konsa, lè w wè w sou wout ou jwenn yon moun ki abòde w, si se pa pou yon byen, se pou yon mal. M ap esplike w li kanmenm. Bon, ban m di w, anvan w esplike m tou, ban m di w byen. Pa, ou pale m de yon zanmi w ki pran nan kou sa a tou. Ban m di w byen, pwoblèm gen lavi a e konsa l ye. Pa janm panse sa w wè yon moun pran, ou menm pou w mete l nan tèt pòt ou. Si w panse sa yon moun pran, ou mete l nan tèt pòt ou, w ap toujou gen pwoblèm. Toujou panse avèk sa w gen nan men w nan, toujou kontwole antre l, toujou kontwole soti, toujou viv se vi pa w la, bat pou jere vi pa w la. Pa janm kontwole de sa yon zanmi pran, pou met sa zanmi pran nan tèt ou. Ya, m konprann. Paske sa ba w pwoblèm anpil. Mèsi anpil patnè pa m nan pou kouraj ou menm. M ap esplike w li kanmenm. Non, pa gen pwoblèm. Nan sans, nan jan m ka ede w la, m ap ede w kanmenm. Frè m, m mèt di w, madanm mwen menm, nou gen anpil tan n ap viv ansanm ke nou marye. Li vin avèk yon pwojè sou mwen la ke li gen yon kouzen isi an, kouzen nan, li bezwen pou ta met kouzen nan kote l pou yo viv ansanm. E mwen avèl nou isi a lontan, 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 nou gen anpil tan depi n ansanm, nou marye ansanm. Li pa t janm te esplike m ke l gen kouzen isi a, ke l gen pyès, pyès, pyès fanmi l isi an. Ok, m konprann, men semèn pase a. Degaje mwen pou m fè travay mwen yo byen, paske pou jan m wè patwon sa ansanm avè m la, tèt chaje. Jodi a la, m wè patwon an chanje ansanm avè mwen. Degaje m. Petèt li ta vin renmen mwen, paske oh, li pa t vle wè mwen. M degaje mwen pou m fè afè m yo byen la. Ranje sa pou mwen. Ok. Ap fè lapèl, m ap klere la. Pou lè patwon an parèt, pou patwon an ka wè la klere. Pou patwon an ka pa fache. Kay sa yo, lè w bay yo klere yo bèl, lè w pase yo byen bèl. Wè kòman patwon an ye. Degaje mwen, m wè sa m ap fè. patwon vini pou l wè lakle la anpil. Wè kòman la klere byen bèl. Degaje mwen pou mwen. Tèt chaje. Travay moun yo, fò m fè l byen bèl pou yo. Lè yo vini pou yo wè kòman m ye. Madam nan pap di anyen, e patwon an. Patwon an vini li ka pale, li ka pale lèd. M genlè twò kote, m pa ka rive anlè a. Ok. Bravo. Bon, kounye a m fini la. M ap travèse le pon pou m al fè zòt devan la. M pa wè sa m fè menn. Li di m konsa ke fò kouzen n nan, fò ta mete l bò kote l pou yo viv ansanm. Mwen menm finalman, m pa wè sa m fè ankò, m pa wè sa m te kapab fè paske si l te gentan konn fin di m sa, si l te gentan di m sa oparavan, m pa t ap gen okenn pwoblèm, m t ap gentan konn e fanmi n li ye vre. Men m pa vle pou misye vin antre nan kay la mèt la, pou e pa fanmi n li ye vre. Paske w konnen fanm ayisyèn, moun pa janm fin fè yo konfyans menm. Paske sa ka rive w wè, li vin di a, se kouzen n, mwen menm nan kè sansib mwen vrèman vre paske m pa renmen wè ayisyen parèy mwen k ap soufri. M pran n vin avè l lakay la epi li pran anyen e 3 nonm li l pran vin met nan kay la. Paske w mèt tande m gen anpil tan ansanm avè l se vre. Men nèg p ap di w frè, lavi a p ap janm di w. Oh, baz. Oh, m ap tande w wi frè, ou mèt pale wi. M ap tande w wi. Ya, e jan m di w la menn, e jan m di w la. Sa vle di, m pa konn sa m te kapab fè menn. M panse ou kapab pote yon ide, m ou kapab pote yon konsèy mwen. Bon, sa m te ka di w, èske lè w te fèk renmen, èske ou pa t konn, li pa t janm pale de fanmi l menm, ou pa te konèt fanmi l menm menm? Ditou, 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 ditou. Bon, pwoblèm ki genyen ou konnen anpil relasyon se konsa yo ye. Ban m di w byen, pwoblèm genyen gen fi lè yo vin, lè yo pati, yo vin rankontre avèk yon moun, y ap viv, yo vin, loke se yo te gen yon fanmi yo dèyè. Ou konnen moun, anpil moun Ayiti ou konn kijan yo ye. Bagay la mèt pa t bon pou yo nan peyi yo depi yo fin vwayaje, yo rive yon kote, yo vin jwenn de twa bagay y ap manje, yo bliye tout fanmi. E demen, lè yo vin tande fanmi sa a nan menm peyi avè yo, kounye a yo vin gen pwoblèm. Yo vin di, kèt mesye, ki entèl fè pati? A lè m te kite pati, m kite manzè Ayiti, m te kite entèl Ayiti, bagay yo pa t bon nan men. Ki el fè pati bagay? E m panse moun sa yo pa t ap janm deplase menm jan avè m. Ou pa konprann? Se konsa jodi a l te gen dwa. Èske l pa, anvan sa, èske li pa janm pale w anyen, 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 menm, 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 menm? Monchè, sa l pale m sèlman, li just di m, se yon, paske li te, kouzen l lan di m nan, li te gen manman l vrèman vre, lè manman l te mouri, mwen menm ankò m te ba l kòb pou l te voye pou bay antèman l. Ok, men li te konn, ok, li te konn pale m de fanmi l Ayiti, men l pa t janm te konn di m li konn travay, li gen fanmi isi a, men se antan m sot fè makèt, li t al fè yon makèt, li al di m konsa, li rankontre avèk kouzen an nan makèt li. Ban m di w byen baz, bagay la tou senp. Ou konnen gen anpil moun, lè yo, e sa, e jan m te di w la, moun nan lè l pa fè l pa t bon Ayiti, li vin pati, lè l rive, li vin pa wè de fanmi. Se konsa moun nan tou li menm, lè l ap bat, li bezwen deplase, moun sa l vin pa adrese l. Ou konprann? Li vin pa adrese moun sa. Li senp, yo antre antre yo menm, yo vin ranje afè yo, li pati. Men konsa tou gen dwa pati lè yo vin nan mache, ou konnen depi w moun nan peyi a fòk ou mache. Nan mache, konsa yo gen dwa vin rankontre. Paske kounye a yo vin rankontre, yo tou de nan menm peyi, kounye a la yo tou de ap manyen ti dola ou konnen. Kounye a yo tou de gen dwa vin alèz, yo vin rankontre, gen dwa, kouzen gen dwa ap esplike kijan ka ye pou li, kijan sitiyasyon an ye pou li, li menm tou. Ou pa konprann, si kote li a yon ti jan bagay, li gen dwa vin mete w chita pale avè w pou w ka wè nan ki sans ou ka rete. Baz, mwen jan w vin pale avè m nan la, mèsi anpil man. Pran kouraj baz mwen, pran kouraj. Se yon nèg mèt la pou konsèy ou ban mwen an, m t ap renmen pou m ta gen kòdone w wi men. Bon, pa gen pwoblèm men bon, m pa gen mache a telefòn la non. Pa gen pwoblèm mèt, ou mèt met nimewo w la. M ap met nimewo pa m nan ba ou epi. Ok, ah e miche? Ah bon. Te byen yon kote avèk misye la. Misye ap esplike m ka madanm li bagay. Ah, ok, pa gen pwoblèm. M pral plen vant misye avèk pawòl monchè. M pral fè misye damou plis. M pral fè misye damou plis pou jere madanm li plis mwen menm pou fanm nan ka jere m pi byen tou. Ah, ok, kounya mwen konèt misye byen. M pral antre anba vant misye la, m pral pi bon patnè misye. Pou misye ap jere m e pou madanm li ap jere m. Tout sa misye di de madanm li, m pral ba misye bon pawòl, bon konsèy, bagay. Pou m wè kijan m ka jere bagay yo. Paske jan m wè la misye se yon nèg ki gen kòb. Bagay yo pa tèlman bon nan men m, m pral bat pou tou de jere m la bon. Bon, kòm misye pran nimewo telefòn mwen, li gen pou l rele m, pou nou pale. Lè misye rele m la, n ap pale plis toujou. Bon, kite m kontinye wout mwen, m ale.